Lapolis Nasyonal Dayiti, e notamman nan enspeksyon jeneral, yo bay konferans jodi a e yo pale sou Fantom 509. Avan n antre nan danble, ann envite n koute entèvansyon pòtpawòl enspeksyon jeneral polis la, Jonè Vital, nan konferans yo bay jodi a sou kesyon Fantom 509 la. N ap pale egalman de dosye 509 Fantom. Se yon dosye ki preokipe anpil sitwayen ayisyen. Ebyen, enspeksyon jeneral genyen yon 70 anviwon polisye ki ta endekse nan kad dosye sa a. Annatandan, genyen 60 ki odisyone, genyen 10 ladan yo ki pa reponn a konvokasyon enspeksyon jeneral te lanse e ke chèk yo retni nan enspeksyon jeneral jiskaske nou kapab odisyone yo e a se moman la nou pral kòmanse fikse les responsabilités a moun ki enplike dan dè zak de vandalis ki ta idantifye kòm de polisye. Nou genyen tou. Vital Jonè Vital, li pale de li, se Fantom 509. Gwoup sa a, depi kèk jou, yo wè li tankou se bra ame SPNH la, si w ta vle l konsa. Se de moun ki nan lapolis la. Jodi a, mwen menm m otorize rele yo polisye. Ok, m otorize rele yo polisye, paske gen yon enspektè oubyen gen yon pòtpawòl anndan enstitisyon an, ki se pòtpawòl enspeksyon jeneral la, ki di nan Fantom 509 la, menm si l pa bay non, genyen 70 polisye ki endekse. Nan pami 70 la, gen 60 yo odisyone deja. E gen 10 ki pa reponn konvokasyon an e chèk yo, li menm, yo kenbe chèk yo jiskaske yo reponn konvokasyon an. Donk, sa vle di, la jodi a, nou an dwa di tèt nou, wi, sa k konn ap fè nan, sa k konn ap fèt nan lari an, se de polisye k konn ap fè l, se de polisye ki reklame, ki reklame mouvman an. Piske jodi a gon enspeksyon jeneral ki di men kantite polisye yo endekse nan Fantom 509 la. Moun yo toujou anpil. Moun yo toujou anpil. Donk, tout pa polisye men Enspeksyon jeneral lan di yo jwenn 70 polisye ki endekse. De polisye ki an fonksyon. De polisye ki toujou an pòs. De polisye ki toujou ap touche lajan leta. Paske la, Jonè Vital di genyen 10 nan yo, yo kenbe chèk yo paske yo pa deside reponn konvokasyon an. Men la m panse se yon gwo pa ki franchi. M ap ensiste ankò, menm si pa gen non ki bay, men se yon gwo pa ki franchi. Jodi a sosyete a konn, li konn moun yo. Li konn moun yo se de polisye tout bon. Kounye a, sa ka rive ou gen dwa pa dakò avèk fason yo fè mouvman an. Men nou tou rete, anpil moun te rete ap pale de yo, ensiste sou sa, yo pa dwe fè sa. Men jodi a, pòt pawòl la di se de polisye ke yo ye. Endekse polisye, mesye Fantom 509 yo, yo gen bon polisye nan yo. Gen bon polisye nan Fantom 509 yo. Yo tande yo, yo koumanse ap tande yo, odisyone 60. Yo odisyone 60, se vre, kanmenm, bilan de lane a, enspeksyon jeneral la bay li kanmenm, paske yo toujou bay yon gwo liv chak ane pou prezante bilan an. Nan bilan petèt ap gen de non k site kanmenm. Men, enspeksyon jeneral lan, pòt pawòl lan pa di kote moun sa yo ye. Moun yo tande yo, pou le moman kote yo ye. Èske, m pa konnen kote yo ye, kote yo ye. Èske sa ka, an kèlke sòt, kase fe mouvman an? Sa yo di la a, kesyon 70 polisye yo endekse. Men pandan n ap endekse yo tou, fò n chèche rezoud revandikasyon yo. Fò n chèche gade kòman n ka satisfè yo menm nan ansanm de revandikasyon ke yo genyen. Kesyon ti kat, kesyon ti kat, kesyon salè yo mande. Men nou plis bezwen, nou bezwen sèvis kominikasyon lapolis la oubyen sèvis de près lan li pi prezan paske Ig Brun te toujou pataje la e ok Ig Brun te toujou pataje enfòmasyon avèk ou nou rapid ok Ig Brun te toujou pataje enfòmasyon yo avèk nou rapid. M konnen yo chanje Ig Brun nan tèt kòdinasyon an. Fòk moun ki la a tou, enfòmasyon yo vin jwenn nou pi rapid. M pa gen twòp detay, m pa gen twòp twòp detay sou kesyon konferans enspeksyon jeneral lan. 70 polisye yo endekse, 60 odisyone, gen 10 ki pa reponn konvokasyon an, ki pa reponn envitasyon enspeksyon jeneral la. Donk se sa m ka di nou tou senpleman. Men dan lentèval, mwen vle di nou, nou dwe, pandan n ap fè travay sa a, Piske sa ka rive, polisye yo, kounye a nou konnen yo, nou konn nan ki komisarya yo ye. M plis ke sèten nou metrize yo. Men, se pa 70 moun nou konn wè nan lari a. Yo anpil. Yo anpil. Sa nou konn wè nan lari a. Kanmenm si genyen ou pale ou endekse 70, a vle di gen nan yo tou k pa polisye. Men nou konn wè yo genyen gwo zam nan men yo. Pwoblèm nan pa rezoud pou otan. Odela ke nou endekse 70, men pwoblèm nan pa rezoud. Se pa, se plis kon nesesite. Pou n chita pale avèk moun yo. Pandan lapolis ap fè ti travay sa a, petèt yo menm, moun yo endekse yo, moun yo tande yo, gen eksplikasyon yo bay, kòman yo te konvenk yo, piske m konnen gen yon moun yo ta arete nan bagay mouvman an, yon polisye nan mouvman sendika a, li te di e fòse yo te fòse l wi. Li di yo konvenk li sou telefòn li ke mouvman sa ap bon pou li, depi li rantre ladan la kondisyon lavi l ap chanje, y ap byen peye li. Li di se konvenk yo konvenk li. Donk, mesye dam sa yo tou, bon, m oze di mesye dam, piske lapolis la gen fanm ladan. Sa vle di yo pale kanmenm. Yo pale. Pandan n ap fè travay sa a, yo gon entè, yo gen yon gon vizavi, fò nou chita pale tou avèk vizavi an pou n konnen kisa reyalite a li menm li li ye, kòman n ap akonpanye yo, paske lapè a se sèl li n genyen, se sèl li n genyen. Ou wè gon oditè aletranje ki sot rele la pou l di e. Oditè aletranje a rele pou l di, Lapolis la bezwen mwayen. Se vre anndan enstitisyon an ka gen ti pwoblèm, men se pa yon rezon paske gen kèk grenn anndan enstitisyon an ki pa bon kòmsi pou n pa vle wè l. Se li n genyen. Hein? Se li menm ki la. Se li k ap ede nou. Se yo. Lè n rive nan yon kafou, se yo k toujou la. Menm si gen yon mesaj k ap veyikile, mwen menm m poko kwaze avè l, sa m di mesaj k ap veyikile, gen de moun ki di, mwen tande moun yo kidnape dimanch la, yo di gen yon machin ki rive sou yo, li sanble a yon machin lapolis. Donk, lapolis la li menm dwe gen estrateji, estrateji pa li pou lè yon moun kidnape, pou yo pa di machin sa se machin lapolis, oubyen inifòm sa se yon polisye li ye. Gen ti pwoblèm nou dwe rezoud anndan enstitisyon an.